Ekri la, prêchez la bonne nouvelle, prêchez la bonne nouvelle aux autres, prêchez la bonne nouvelle à ceux qui sont dans la captivité entre les mains du diable. Prêchez la bonne nouvelle et que chak moun ki va tande bòn nouvèl sa, yo va aksepte vin jwenn Jezi e yo va retounen sòti nan wout pèdisyon an a la glwa de Dye. Tanpri, repouse mwen. N ap raple w ke travay sa se pa travay yon moun ni de moun li ye. Se travay tout yon kominote k ap sèvi Bondye, se travay tout yon pèp ki renmen Bondye. Ou menm ki renmen Bondye, ede nou pataje. Ou menm ki deja nan ba.